Cindy, si w pa degaje w pou w fè m retransfòme an Suzanne, m ap eklate tèt ou. Sizàn, apa w te manke antrave m la a? Si moun yo te nan kay la, w t ap fè yo konnen ke m gen zam? M pa konnen anyen nan sa w ap di m nan, Sendy. Ou menm se enterè w sèlman ki enpòtan, apre sa ou pa bay moun regle anyen pou ou. Tanpri Sizàn, depoze zam nan pou nou ka pale. Paske si moun yo vin la yo wè zam nan nan men w, li p ap bon pou nou. Wè m pa tire w Sendy. Se pa pè m pè w non, se yon refleksyon m fè a la segonn ki fè m pa tire w la. Ki refleksyon ou fè a? Tankou lè m al tire w la, kiyès moun k ap fè m retounen jan m te ye a? Manti! Ou te dwe touye m. Ebyen, kòm ou fè refleksyon an, depoze zam nan la, di m non, sa k pase menm ki fè w ale zam nan sou mwen an? Se ou menm ki koz m ap pran imilyasyon sa yo la. Ou pran m pou kèk egare. Ou mennen m isit la pou moun yo wonfle m anba kout baton. W ap degaje w pou fè m retounen pran fòm mwen. Dayè ou fòse m kite mari m lakay mwen pou fè moun vin ap maltrete m isi a. Si m mouri la a, mari m p ap konnen anyen de mwen non, e l p ap konnen ki kote m mouri tou. Kòman sa Sizàn? Sa vle di moun yo te ba w kou ankò? Wi Sendy, se pa de kout baton m pa manje. Sofoni te voye m al achte yon bagay pou li, m tande l di m kote l te voye m al achte kredi a. Mwen di l wi, m pral achte. Men ou menm, èske w te konn kote yo te voye w al achte a? M pa t konn kote a non. Ebyen, se nan soumoun ou ki fè yo bat ou a? Ou pa t ka di ou te bliye kote a? Vòlmi bat mwen nan lari a, lè m vini ankò, sa k pi dwòl la, Sofoni bat mwen. M pise sou mwen, m pete sou mwen, poutan se te yo k tchwe m anba baton. Kisa Sizàn? Depi w di m ou pete sou ou konnen moun yo wonfle w vre. Se sa k fè m wè rad sou ou chanje a, ou te pise sou ou? M p ap ret anndan kay sa a non mwen menm. Degaje w pou fè m tounen menm jan m te ye a paske m pa ka pran baton ankò. Telefòn sa a k ap sone a sanble a telefòn ou an wi Sizàn. Wi Sendy, madanm nan ki rele a wi. Well, sa m konnen m pral di l la a? Pa gen lechwa non. Depi se mari w, w ap bay bon vwa pa w la. Aprè sa, daprè sa l di, w ap di tout bagay anfòm. Alo cheri? Sa w fè m la bibi? Kisa m fè w la cheri? Bou cheri, dat ou pati, ou pa janm di m si w rive an byen, a si w pa rive an byen. Sa se bagay dezòd wi ou regle la. Ah cheri, pa fache avè m, se pa fòt mwen non. Ou konnen vwayaj la te twò long, e sa k fè m pa t gentan rele w wi. Ok, m konprann sa w di a. Aprè sa, di m non, kòman manman w ye? Manman m pa pli mal non cheri. Mezanmi cheri, dat m pa pale avèk manman w. Ban m fè yon ti pale avè l non. Eyo, tèt chaje wi cheri. Manman m pa la non. Sanble lè l vini m ap fè l pale avè w. Ok, pa gen pwoblèm. Vòlmi. Vòlmi. Vòlmi wi. Vòlmi pa la non Sofoni. Kisa w ap regle anndan la Sendy? Kòmsi m santi w ap pale avèk yon lòt moun. M pa pale avèk lòt moun non. Se Clara wi ki avè m nan chanm nan. Sendy, gen yon vwa pou m tande anndan se pa vwa Clara. Sanble se yon lòt moun ki nan chanm nan avè w. Mwen di w sa deja, pa gen lòt moun avè m. Ah, l ap pale anpil Sendy, ban m vin wè a kiyès w ap pale a. Ou pa wè se avèk Clara m t ap pale a, Sofoni? Se mwen ki avèk Sendy a wi manman. Ok, pa gen pwoblèm Clara, m panse se te yon lòt moun. Ou konnen, kon veyan ou kon veyan pa, mabouya fasan pa, ou pa konn femèl, ou pa konn mal. Sofoni! Sofoni! Men m la wi, Vòlmi. Mwen kontrè m te panse w te kouche anndan an paske lè m vini an m t ap plede rele w. Ebyen, si Sofoni di bagay sa a, li kòmanse pèdi konfyans nan mwen. Fòk mwen ale nan komisarya a pou m kapab konnen vrè rezon ki fè yo arete Didi a. Manman, m ap vini, m pral regle yon bagay la. Ala enterese deyò a enterese w, Mia. Ou rive tounen se deyò a rive tounen se deyò a. O o! Ebyen manman, e pa fòt mwen. Si m gen yon bagay m pral regle deyò a, m pa ka pa soti non. Se paske m bezwen ki fè m soti deyò a manman. Ebyen ale non Mia, n ap pale lè w retounen. Non, m pa wè l non Klochèt. Sanble Sendy al touye Blèz. Klara, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Si se touye Sendy te touye l m t ap gentan konnen. Men, pouki ou pa t gentan retire Blèz kote l te ye a Klochèt? Klara, se Blèz ki pa t vle pou m te retire l kote l te ye a. Kounye a ou wè sa k vin pase? Si Sendy touye Blèz la, se mwen menm wi ki lakoz. Paske m te di w retire Blèz kote l te ye a ou pa t vle. Klara, ou mèt kalme w. Mwen di w sa deja, Blèz pa mouri. Si l te mouri m t ap gentan konn sa. Bon, Blèz pa gen anyen epi m pa wè l kote l te ye a Klochèt. Blèz pa gen anyen tande Klara, ou mèt kwè nan sa m di w la. Ebyen, jan n pral fè konnen kot Blèz ye la? Ou pa bezwen okipe w Klara, kèlkeswa kote Blèz ye, depi l rele m m pral sove l. Klochèt, tanpri, al sove l pou mwen non. Paske m pa vle pou Blèz mouri. M ap ret tann Blèz pou l kapab rele m pou m al sove l. Ou mèt kalme w Klara. Klochèt, pou jan m konn Sendy mechan, li ka ap fè plan pou l touye manman m avèk papa m wi. Klara, kiyès ki di w se analiz sa a pou w fè? Sa w di a enpòtan anpil wi Klara. Okontrè, mwen panse ou t ap gentan voye m lakay mwen Klochèt. Paske m se sèl moun ki kapab sove fanmi an anba lougawou ki rele Sendy a. Wi Klara, m konnen sa deja. Ou se sèl moun ki kapab sove manman w ak papa w. Paske Sendy mechan anpil vre. Men, gen yon bagay ou bliye. Kisa m bliye a Klochèt? Ou genlè bliye pwisans advèsè a. Ou genlè bliye pouvwa ak kapasite advèsè a genyen pou l kraze, pou l brize. Ou genlè bliye sa, Klara. De ki advèsè ou vle pale, Klochèt? De Sendy m ap pale w, Klara. Ah, ok Klochèt, m konprann. Se vre, m konnen Sendy se yon kriminèl li ye. Ok. Mwen byen kontan ou konnen sa, Klara. Sa vle di, ou pa dwe souzestime kapasite advèsè a. Mwen menm se lakay mwen m bezwen ale la, Klochèt. Klara, mwen di w sa deja, ou poko prè pou ale kay manman w nan. Poukisa m poko prè a, Klochèt? Se vre ou resevwa yon fòs, men ou poko ka metrize fòs la. Piske ou poko ka metrize fòs la, sa ka koz Sendy touye w, Klara. M prè wi Klochèt pou m ale lakay mwen. E m pa pè Sendy tou. Ebyen oke Klara, pa gen pwoblèm, kòm ou deside al lakay ou, m ap oblije fè w ale. Se vre Blanchèt, w ap voye m al lakay mwen vre? Wi Klara, m ap voye w ale. Men avan m fè w ale, gen yon rad konba ke m te prepare pou ou. Antre anndan w ap wè l, pran l mete sou ou epi vin jwenn mwen. Oke Klochèt. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non cheri, okontrè, m te fè yon ti sòti al kot nèg yo nan garaj la. An, oke Holly, pa gen pwoblèm. Di m non Sofoni, kote Sendy? Li nan chanm li an wi Holly, okontrè se avè l m t ap pale la. Pa gen pwoblèm non Sofoni, kòm se madanm mwen ou ye gen bagay m kapab pale avè w. Kòm mwen wè se Sendy ou toujou bay fè manje anndan an, depi se li menm ki kontinye ap fè manje anndan an, m p ap manje isi a. Ah Holmy, ki bagay w ap di konsa? Bon Sendy se avèk nou l ye, nou pa ka anpeche l fè manje anndan. Sa w wè m di w la mwen konnen l. Si w vle se Sendy ki pou toujou fè manje anndan an, m klè sou sa m di a. Mwen p ap manje isit la ankò, paske m pa fè Sendy konfyans menm. Ah Holmy, pa di sa cheri. Di m non, kisa w vle m fè pou w? Sa w wè m di w la Sofoni fòk ou konprann li. Depi se Sendy ki fè manje isit la, mwen p ap manje, oke? Ebyen pa gen pwoblèm non Holmy, m ap jere sa pou ou. Sendy, Sendy? Vin jwenn ou Sofoni. Ou mèt vin jwenn mwen wi, paske m gen yon bagay enpòtan pou m di w. Bèbèt, sa k pase? Nou la wi James, nou anba vye tan an n ap goumen. Ou konnen bagay yo deja. Se vye lavi k ap fini avèk nou. Tèt chaje wi Bèbèt, okontrè, se papa m ki voye m kote w la a wi. Li te gentan di m li t ap voye w kote m wi. Okontrè, se ou menm m t ap tann la anvan m sòti. Papa m ban m 40 000 goud pou m ba w. Li di w ap bay Mia 10 000 goud ladan l. Oke James, pa gen pwoblèm. Di papa w anpil mèsi pou mwen tande. Bèbèt, kot Mia? Apa m vin la a m pa wè l? Mia te la wi James, talè a li soti, l al regle yon bagay. Oke Bèbèt, m pa rete non. Oke James, n a rewè ankò. Yo, kòmandan, sa k gen la kolòn? E kote w m vin la wi baz? Yo, monchè Avata, fòk ou pa fè m bagay m pap fè w baz. Fòk ou pa fè m sa menn. Kòman sa kòmandan? Sa w ap di konsa menn? Konbyen fwa m di w piga w vin kote m nan komisarya a? Kounye a, si te gen polisye sou pòs la avè m, ou t ap antrave m monchè. Kòmandan, m konprann sa w di a. Pa bliye se metye m sa kòmandan. M fin travay pou ou, se degaje w ban m kòb mwen. Paske se nan de san m nou ye fò m ka koule ti gwòg mwen. Se vre m konnen w ap gen bezwen kòb Delta. Si w wè m poko rive kote w monchè, se paske bòs la poko jere m fòk ou konprann man. Yo frè, m pap ba w manti kòmandan, se as kabrit li ye wi. Mwen menm, se kòb m bezwen, fòk ou degaje w pou w jere m frè, paske misyon an ranpli deja. Pa gen pwoblèm non kolonn, ou mèt al tann mwen nan baz la, talè m ap pote aktivite a pou ou. Ok man, m pral avè w, pa gen cho non, sèlman m di w se rès kabrit li ye, degaje w pou w rive sou mwen man. Mwen di misye sa deja. M di piga l vin kote m bò isit la. Genlè misye pa konn tande menn. Se antrave l bezwen antrave m wi. On nèg k ap plede mache fè zak menn nan tout blòk, nan tout kwen. Kounye a l ap vin kote m nan komisarya a konsa. Sendy, m pa gen mo pou m remèsye w pou tout sakrifis ou fè pou mwen anndan kay la. Ou toujou fè manje, ou toujou fè pwòpte, ou toujou fè netwayaj. Anfen Sendy, ou se yon enfatigab. Mwen renmen w anpil pou sa. Mèsi anpil wi Sofoni. Pa gen pwoblèm non Sendy. Pou m byen di w Sendy, kòm ou toujou nan kay la avèk nou, gen yon nouvo desizyon m pran la wi, fòk m ta pataje l avè w. Ki nouvo desizyon w pran la a menm Sofoni? Ebyen Sendy, apati de jodi a ou p ap fè manje anndan kay la ankò. Kèlkeswa manje k ap fèt isi a, se mwen k ap fè l. Pou ki rezon w pran desizyon sa a? Mwen jis pran desizyon sa a yon fason pou m kapab pèmèt ou pran repo Sendy. Epoutan w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. M te ka toujou fè manje pou ou. Tande m byen Sendy, si se ou menm ki fè manje anndan kay la, Rodney p ap manje. Se sa l di m. Pou evite sa, mwen pran desizyon pou m fè manje anndan kay la. Si se pou sa, m pa gen pwoblèm. Pwòpte Sendy, pa gen danje non. Epi tou, piga w pran sa mal non Sendy. Pa di sa Sofoni. Sa pa anyen non. Ah oke Sendy, pa gen pwoblèm. Bonjou, kòmandan. Waw! Gade jan Bondye pran sanl poul kreye yon ti zanj, dim non bèl timoun, kisa ou genyen? Yo menm kòm m tande yo arete talè a, m pa konnen si se la l ye. Waw vrèman vre, gen yon ti patnè yo te antre avè talè a la a m poko fè dosye pou li non. Kòman l rele? Li rele Didi. Ah ti vakabon sa a wa zanmi. Misye son w danje l ye wi. Kòm se kote l ou vini, m genlè ap fon fason m kite w antre, men li twò bonè, se poko lè vizit la sa. Ebyen kòmandan pèmèt mwen wè l non silvouplè, paske m bezwen pale avè l. Waw! Gade yon bèl timoun mesye, antouka m ap mennen w kote l la, men m p ap ba w twòp tan pou w nan pale avè l. Ok chèf la, mèsi bokou. Ou mèt swiv mwen wi demwazèl. Gad jan misye alèz anndan selil la. Yo chèf! Leve non bòs, gen yon moun vin kote w la wi papa. Ou mèt al pale avè l wi labèl. Ok kòmandan mèsi anpil, ou mèt lèse nou wi. Sa w fè m konsa Didi? Poukisa w fè m kalte bagay sa, jan m konnen w pa konn nan afè moun? Mia, m pa ka konprann sa k pase a. Jan m pran prizon an sanble se yon kou moute li. Ebyen Didi esplike m sa k pase a non. Kote Didi met kò l dat sa? Apa l pa janm retounen? Sanble l pa jwenn mèt valiz la? M panse si l te jwenn mèt valiz la, li t ap gentan retounen. Fòk mwen eseye rele l talè pou m kapab konnen sa l genyen. Si se konsa ou esplike m bagay la Didi, gen dwa se yon fason kèk moun fè pou yo pyeje w. Kounye a pou jan pa gen jistis anndan peyi sa a Didi, ou di m yo jwenn zam nan valiz la. Sa m konnen m pral fè la a Bondye? Cheri, m kapab konnen w dekouraje, men mwen menm konsyans mwen klè. Antouka, pase nan biznis la pou w ka esplike n avi sa k pase a pou nou kapab konnen kisa pou n fè. Didi, si se jan w esplike m nan yo mete w nan prizon an, m ap fè tout sa m kapab pou m lage w. Kite m ale kot Navi a pou m kapab konnen kisa n ap fè. Pa gen pwoblèm non Mia, tout espwa m se sou ou l ye. M deja konnen menm si tout moun ta trayi m, ou menm w ap toujou ret avè m. Degaje w pou wè kisa w ka fè. Pa gen pwoblèm Didi, ou mèt konte sou mwen. Ti cheri, ou fin pale avèk patnè a? Tout bagay anfòm wi kòmandan. Antouka, mèsi anpil. M pa ba w manti, ou se yon bèl timoun wi demwazèl. Fè yon ti chita non pou m ka pale avè w, fè yon ti chita. Ah mesye, se pa bagay sa m vin regle la a non. Ebyen, pataje nimewo w avè m pou nou kapab pale. Tanpri wi mesye, m pa gen telefòn non. Paske w wè w se kòmandan, ou panse se sou nenpòt moun ou ka moute a? Dayè m pa bezwen chèf non mwen menm. Kèt mesye, manzè bèl anpil wi, antouka, ban m degaje m pou m al dèyè kòb la nan men bòs la. Clara, bagay la konplike nan men nou la. Sa k pase Sendy? Di m non, sa w ki la? Daprè desizyon Sofoni pran l pap kite m fè manje isit la ankò. Tèt chaje wi Sendy. Ebyen fòk ou degaje w pou rezoud misyon sa wi paske ou pa ka ap kalbennbe avèk bagay yo konsa. Si yo pran yon nouvèl desizyon, ou menm fòk ou itilize yon nouvo estrateji. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M pral fè w regle yon bagay pou mwen. Ki bagay ou pral ban m regle la Sendy? M ap ba w yon seren ki gen yon rale mennen vini ladan l. Pou w kapab al mete nan dlo vòlmi genyen nan frijidè a. W ap kite yon ti rès pou w ka mete nan manje sou tab la. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non Sendy, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m ka mete rale mennen vini an. An serye Sendy, ou kwè yo p ap kenbe m tou? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Met gran may pou w ka jere bagay yo. Mwen konprann sa w di a, men moun yo fè nanm mwen yon ti jan fè yo paske yo bat mwen twòp. M ap fè w met nanm sou w pou w kapab regle bagay yo pou mwen. Ok Sendy, m ap fè tout bagay alalèt. Kot pèp la a dat sa a, apa n pa vini pou l manje a? Wi manman. Ou tande sa m di w la Klara, vin pran manje a pou manje. Ok manman m ap vini. Men sereng lan pou ka tou mete l nan bagay yo. Ok Sendy pa gen pwoblèm. Se pa dat m ap tann ou la kòmandan, di m non, kisa w t ap regle konsa? Ou konnen, m te gen kèk dosye m t ap fin prepare anvan m te soti vin kote w la. Di m non kòmandan, ou pa gentan wè moun al kote patnè a anndan prizon an? Gen yon bèl ti dam ki te al kote l anndan prizon an. Kiyès li dwe ye la? Ou kwè se pa ta Mia? Jan m wè a, sanble se pitit ou a ki t al kote l la. Ok, pa gen pwoblèm kòmandan. Ebyen fòk ou degaje w pou w pa kite okenn tras parèt nan dosye a, Pou moun pa konnen si se mwen menm ki kache dèyè bagay sa k fèt la. Ou pa bezwen pè non bòs mwen. M pa kite okenn tras parèt. Oke, pa gen pwoblèm kòmandan. Kounye a la, m pa t 1 goud. Ou te mande m 30 000 goud, sa se kòb la m pote pou ou. Kounye a la, dosye w nan men w. Degaje w pou w fè tout bagay. Oke, pa gen pwoblèm bòs mwen. Nenpòt sa k gen, m ap fè w konnen. Clara, kòman ou santi w avèk rad sa ki sou ou a? Mwen santi m anfòm wi, Klochèt. Ebyen oke Clara, ou wè rad sa ki sou ou a? Se yon rad ki trè sansib. Mwen pa mete rad sa sou w pou al pèsekite pyès moun. Se yon rad ki sou w sèlman pou atake moun k ap atake w la. Sa vle di, rad sa ki sou ou a, li pou yon misyon byen detèmine. Oke, Klochèt. Lòt bagay enpòtan ke m vle pou w konnen, piga w panse akoz rad sa ki sou ou a, ou siperyè pase tout moun. Piga w panse akoz rad sa ki sou ou a, ou se yon rèn. Okontrè, akoz rad sa ki sou ou a, ou dwe respekte tout moun. Ou dwe aji avèk sajès, epi ou dwe prè pou w rann sèvis avèk tout moun ki an danje. Oke, Klochèt, m prè pou m fè tout sa w di m yo. Oke, mèsi dèske w konprann mwen. Avan m fè w pran lari a, m ap fè yon ti tès sou reflèks avè w. Paske ou dwe toujou sou brigad ou, si advèsè a ap tire yon bagay dèyè w, pou w kapab gentan ba l pase. Epitou, lè w gen reflèks la, w ap ka byen kontwole deplasman advèsè a. Pa gen pwoblèm non, Klochèt. M ta byen renmen pou w fè tès reflèks la avè m. Dakò, Clara, nou pral kòmanse. Di m non, èske w prè? Wi, Klochèt, mwen prè. Èske w wè? Ou poko menm gen reflèks epi w bezwen al lakay ou. Kounye a si se te Sendy ki te kwaze avè w la a, li t ap touye w. Antouka, lè w rive n ap rekòmanse seyans dantrènman. Ki bagay w ap regle konsa, Sendy? Se pa dat m t ap tann ou la a non. Kote w te ye? Ou konnen trè byen m gen lòt bagay m ap regle. Ou pa t bezwen di sa. Di m non, Sendy, ou gentan bay bòn yo ale mennen vini an? Se bagay sa a m kite Sizàn ap regle lòt bò a pou mwen. Ebyen, Sendy, fòk ou degaje w pou regle bagay sa yo pi rapid wi, paske pa gen tan ankò. Ou mèt poze w. Tout bagay ap regle yon fwa. Di m non pitit, ou te bay Magali remèd la? Wi, m te ba l remèd la depi menm lè ou te ban mwen l lan. Sèlman m pa konnen si l bouyi l pou l bwè. Ebyen, ou dwe al kote Magali pou w ka konnen si l bwè remèd la. Ebyen pa gen pwoblèm non Sendy, m ap kouri al kote l pou m ka konnen sa k pase. Oke, m ap tann repons ou. O, Klara, kisa w ap regle sou manje m nan avèk sereng sa a ki nan men w lan? Se pa anyen m ap regle avè l non, papa. Ebyen, kote w jwenn sereng sa a, Klara? Kot mémé m nan wi m te jwenn li, papa. Sa vle di, se nan bagay manman w yo sot jwe la a? Talè m ap fè w al met sereng lan la. Kisa ou di m la Mia? Yo jwenn zam nan valiz la? Wi Navi, se zam yo jwenn nan valiz la ki fè yo arete Didi a. Fòk mwen rele madam Lorèn pou m kapab esplike l bagay sa. Paske se pa nan ti pyèj non Didi pa pran la. Wi se sa l ye wi Navi. Se nan yon pyèj yo pran Didi. Paske jan w esplike m kliyan an te antre avèk valiz la, fòk moun sa ta egare anpil pou l pa ta gentan wè sa se yon pla ki byen monte byen. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non Mia, paske moun ki poze aksyon sa si yo pa kenbe l jodi, y ap kenbe l demen kanmenm, paske fòk dosye a ale devan jij. Wi, sa w di a se klè Navi, paske Didi pa ka pouri nan prizon. Fòk Didi lage, e Didi ap lage l ap lage byen fasil, non fòk dosye a ale devan jij. Ou pa bezwen enkyete w non Mia, kite m fè yon fason pou m rele madam Lorèn anvan, pou nou kapab konnen kisa n ap fè. Clara, sa k pase? Ou te regle bagay yo? Wi Sendy, m te gentan mete ale mennen vini an nan dlo ki te nan frijidè a. Ou genlè pa t met rès la nan manje l ta pral manje a. M te bliye di w sa wi Sendy. M pa t gentan mete l nan manje a non. Ah oke. M konprann. Depi w te gentan mete rale mennen vini an nan dlo a pa gen pwoblèm. Jan m wè a la Sendy, sanble l ap dòmi wi. Si w wè l ap dòmi konnen se rale mennen vini an k kòmanse mache nan san l. Vòlmi! Vòlmi! Sendy, jan m ap gade la a, sanble gen bagay wi. Bon w wè a de je w Vòlmi. Ou pa bezwen di sanble gen bagay, ou wè gen bagay. Wi pip! Krab sa a move anpil wi Sendy. Vle pa vle, m ap degaje m pou m kase mòdan l kanmenm. Se sa m bezwen. Demi la. Yon salitasyon spesyal avèk tout fanatik sondaj yo. Nou te an Repiblik Dominikèn, kounye a nou Ayiti. Parapò avèk difikilte n ap rankontre yo, pami yo, pwoblèm enèji, sa vin rann staf la pa ka lage feyton yo a tan. Pou n kapab rezoud pwoblèm sila a, pou rezon sa a, staf la mande yon patisipasyon ak tout moun ki gen volonte. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou sou 43 54 20 46. Nimewo sa a disponib sèlman pou moun ki gen volonte pou sipòte nou. Mèsi.